Bon, kounye a ou kite mwen dòmi lakay la pou kont mwen. Men mama mwen ou te di m ki mouri a. Wi, si li te mouri li t ap bon, li t ap soti nan vye kay lè tou santi sa. Manman kote manje a li te pot pou ou a? Men li devan kabann nan pitit mwen. Ah, ou pa t manje manje a? Se ou ki konn sa ou t mete ladan li. Sa sa ye la? Mwen ap rele polis pou ou. M ap rele polis pou ou, se sa k fè ou te di mwen manman mouri, ou te ranje manje a. Ou prefere manman w ke mwen? Nan prizon mouri men kanto di se mwen pou fè manman mwen malfekte. Alo polis, mwen bezwen rapòte yon krim. Tanpri pa fè sa! Koman nou ye? Mwen pas wè koman maladi a ye. Nou pa byen madann mwen ranje manje pou li touye manman mwen sa vrèman fèm pa byen. Oh e vrè? Se pa vrè. Pou mizè manman mwen pase avèk mwen, pou imilye yo imilye manman mwen pou mwen, kounya pou m ta pran yon fanm pou li vle touye manman mwen, mwen te dwe touye w. Se pòv nou ye mwen ja lajan m ap fè nou pwan prizon. Ou mèt laje li. Non prizon pou li pwan. Men jantan rele polis pou vini arete li mete li nan prizon ou mekontan. Se madanm ou mwen ye pa fsa tanpri jere sa an fanmi pa kite yo arete li. Mwen pa bezyen vi fanm sa mwen regrèt mwen t al marye a sa. Kiyès ki fè krim nan? Men li! O Jezi, li gen kè pou li fè sa vrè? Wi, li fè l vrè. Li wè mwen pòv li bizwen pitit mwen an pou li sèl. Manman padone ou pas twòp mizè avè mwen pou sou men ki t ap kòz lanmò w. Pa fadji w pitit mwen, mwen renmen w anpil. Kounya mwen bezwen ale pwan rad mwen yo lakay li a, mwen pap rete, mwen prefè fini dòmi la manman mwen. Se pa kay ou li te ye? Non, se kay li manman li te ba li. Wi ou mèt, ann ale. Nou ap vini. Nou ap vini. Gade koman vyè dam nan tap touye mwen pou anyen mwen pa konn nan pwoblèm amou. Chèf mwen yo pa mete moun an prizon non, mwen gen kòb map pey nou wi, edem non tanpri ma ba nou plis kòb ke kòb nap touche a. Non kòb pa enterese nou si pa anto yap libere w ann ale. Tanpri edem non! Gade mizè mari mwen ap fèm pase pou tèt yon vye manman sal tou santi fò li a. Map soti nan prizon nan kanmenm se mwen ki konnen sa mwen pwal fè. Mwen gen lajan map libere kanmenm. Ou santi mizè map pase a anpil. Mwen konpwann ou e mwen renmen moun ou ye a, ou renmen manman ou, yon fanm ka kite w men manman ou pap janm kite w. Ebyen ban men yon chans nan vi w mwen renmen ou konpwan mwen tanpri. Mwen konpwan ou. Kounya mwen pwal viv ak manman mwen, mwen pa gen madann. Kay manman ou pwal domi? Wi, se manman sèlman mwen genyen mwen pa gen moun isit. Men manman ou pa gen kote pou de moun rete? Map reziye mwen, m pa ka domi deyò wap met mwen domi lakay ou a? Depi ou vle, map baw yon chann. Waw mesi, m aksepte rete ansanm avek ou. Nou. Souple mwen inosan, libere mwen tanpri. Mwen gen lajan map kapab peye nou e map jere nou tou bagay nan kò mwen. Map ede w jwenn liberasyon depi wap jere mwen tou bagay vre. Nou preke rive, ou pa bezwen antre andan. Tann mwen nan wout, map pran malèt mwen yo, map pote yo youn aprè lòt mete nan machin nan pou e vit. Wi, mwen aksepte avèk ou. Ou mèt kanpe la. Ok, map tann ou. Ok, kounya mwen pwal libè map fè mari mwen peye sa chè ni manman li. Si m pa ka fè yo pran prizon tou, map fè yo respekte mwen, map libere mwen pwal kouch grat sak tout vagabon pou m ka vanje avèk yo. Malgre dam nan nan prizon, li pa aksepte bay vag. Li fè konnen ke l ap libere, e lè l libere, li pral atake moun yo plis. Avèk ou menm k ap tann pati 8 la, fè yon kòmantè, di wi, m ap tann pati 8 la. Sa ap ankouraje m pou mwen travay videyo a pi rapid yon fason pou kapab jwenn pati 8 la. E pa bliye, avèk ou menm ki potko gade pati avan yo, sou paj sa a, w ap jwenn tout pati avan yo, w ap sèlman bezwen rantre nan paj lan pou kapab al gade pati avan yo. Atansyon! Avèk moun k ap pran videyo pou poste sou platfòm pa yo, videyo yo, yo gen dwa dotè kounya, si yo siprime paj ou, aprè sa pou m pa tande plenyen. Moun ki te deja pèdi paj yo, sa vrèman fè m regrèt paske se pa fòt pa m, se pito fòt pa w ki pa respekte kontni moun ap poste. Ou pa konnen ki sakrifis moun nan fè pou l fè kontni an epi yon bon jou w annik leve ou pran l sou paj li w al poste l sou pa w. Sa a se pa fòt mwen ditou. Avèk ou menm ki poko rantre nan lojik pou pran videyo m yo pou ap poste yo sou lòt platfòm, mwen konseye w pa fè sa. Paske li posib pou pèdi paj ou a. Se la n ap mete yon fen pou jodi a. N ap ba w randevou pou pati 8 la. Babay!